Nou gen Richard Cavé ki nan vil Okap la. Sa k ap fèt Richard? Nou anfòm, nou anfòm. E wi, nou fèk antre. E aswè a la, nou nan lakay, jan w wè l la, nou fè son. Epi pou nou bay li, pou nou fè yon bèl, bèl fèt aswè a. Wi. An blan, an blan. Wi. Ou soti yon albòm ki gen kèk semèn la. Kisa ki te enspire w pou rele albòm nan I Am Ok? Ebyen, m panse ke mizik sa, se premyèman, se pa mwen ki ekri l, men se tit li. Men, e se eta despri a. Pou di ke m anfòm. Epi m panse ke nou fè li, nou pa gade ki kòman feedback la pral ye. Men pou nou menm, nou di nou ok. M panse ke djaz la fè anpil travay e pou nan pozisyon li ye jodi a. E so, nou ok, n ap tann fanatik yo pou yo ok wi. Ok. Ki mesaj ou te vle fanatik yo resevwa atravè albòm nan? Men mesaj la se ke, bon, chak mizik gen yon mesaj pa l. Sa vle di ke li gen anpil bagay pou wè avèk relasyon. Gen monte, gen desann. Wi. Nan monte desann, men fò w toujou rete tèt ou la. Se sa k fè nou di ke I'm ok. Ok. So, m ta swete ke moun yo pran tan yo pou tande mizik yo e pou apresye. E se ou li ye ke m fè ak Teddy hashtag ki gentan gen 1.1 milyon view e Fucked Up ki gentan gen 1.5 milyon view. So, e an 3 semèn, n ap vanse. Ben, konbyen pwodwi ki travay sou albòm nan? E gen Ti Claude ki la, ki travay sou albòm nan. E nou gen, e bon, e mwen menm, ou konnen. E nou gen, e fò m ba yon gwo kout chapo e a Adams Beat, ki travay sou I'm Ok. E m kwè that's it, wi. Se nou 3 vrèman ki travay sou. Ok. Eben, kijan fanatik yo wè, ki mesaj ou resevwa menm e sou chak grenn mizik yo, paske albòm nan gen yon bon ti tan lage. Bon, albòm nan gen 3 semèn, li pa gen anpil. Men e feedback yo bon jiska prezan, n ap tann pou n wè kòman, paske l ap pran ti tan pou m vle ke moun yo aprann pawòl yo pou vin chante. M pa expect ke aswè a moun yo pral konn pawòl yo depi kounye a, men n ap teste yo kanmenm aswè a pou n lage pou n wè kote n ye. Eben, m wè se yon sèl grenn videyo ou soti sou albòm nan, men 2 videyo, men èske se sèl 2 videyo k ap soti menm? Non, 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 m gen lòt toujou, men m oblije fè yon ti poze, m pa ka lage tout bagay an. Ok, ok. Eben, w ap vin jwe Okap aswè a la. E kisa fanatik Okap yo ap resevwa? Premyèman, e avantaj ke n genyen, se ke nou gen yon pakèt mizik ke n pa t gentan jwe. Lè Jije m te soti, m potko vin jwi albòm nan lan Okap. M gen tout albòm Jije m nan, tout albòm Chanpyon an, epi kounye a albòm I'm Ok a, epi tout single ki lage yo, ke se Tolere w, ke se Pi bon chwa Kenny, e kisa ankò, tout mizik ke m lage an single yo, ke m poko jwe, aswè a n ap la n ap jwe. Eben, jodi a, Richard Cavé nan vil la, e li soti yon albòm. Eben, ki mesaj w ap kite pou chak grenn jèn ki vle swiv menm wout a ansanm avè w la? Eben, anpil Ki poko janm ka reyisi? Anpil sajès, epi travay di a, travay di a pa janm kanpe. E m panse ke gen anpil moun ki gade m, yo pa janm reyalize ke n ap travay anpil pou n rive kote n ye a, e ane san rete, e se pèseverans lan ki fò la. So, m swete ke moun yo, jèn k ap travay yo, pèsevere davantaj. Eben, mèsi, nou te ansanm avèk Richard Cavé, n ap tounen pou yon lòt epizòd. Mèsi anpil.